Videyo sa se pou tout moun nèt ki gen abitid al sou TikTok, download videyo epi poste sou chanèl yo. Pa egzanp, ou ale sou TikTok epi ou download yon videyo ou al poste l swa sou Facebook, YouTube, Instagram, nenpòt kote a. Men pwoblèm nan se ke lè ou fin download videyo a ou wè tag moun nan parèt nan videyo a. Aprè ou fin gade videyo sa, pa gen bay sa pyès, w ap download videyo a san okenn tag ladan. Ok, an nou pati. La w ap jis moute sou TikTok. W ap moute sou aplikasyon TikTok lan. W ap jis chwazi videyo ou bezwen download lan. Pa egzanp, m pral chwazi yon videyo pou account Instagram m te fenk kreye an ki se li baze sou game. M pral chwazi yon videyo game pou m download. Ok. Pa egzanp, videyo sa. M ap jis klike sou videyo a. M ap ale nan ti flèch sa kote pou m pataje l lan. M ap klike la. Lè m klike la, m ap klike nan kopye. Depi m fin kopye videyo a, aplikasyon an ap fè l otomatikman. M ap monte sou aplikasyon sa a. M ap kite l mache. Pa gen anyen m pral fè ankò. Sèl sa m ap fè se jis kopye videyo a. Apre sa, l ap detekte videyo a epi l ap download li otomatikman. Wè, li detekte ki videyo te kopye epi li download videyo a otomatikman. Sa se videyo a, li gentan download li, m pral montre w li pa gen okenn tag TikTok ladan. M pral play li pou wè. Ok, sa se videyo a, nou wè li pa gen okenn tag TikTok ladan pou l di TikTok entèl, TikTok sesi, TikTok sela. Pa gen bagay konsa. M pral fè yon lòt m pral fè sa yon lòt videyo ankò pou wè. Ok. Sa se yon lòt videyo, m ap jis klike sou ti flèch sa pou m ka pataje l. Men m p ap pataje l, se kopye m ap kopye l. M kopye link lan, apre sa m pa bezwen fè anyen ankò. Jis al moute sou aplikasyon an, epi aplikasyon an ap fè tout bagay otomatikman. L ap detekte ki videyo, epi l ap download li konplètman pou ou. Sa se videyo a, li download li. M pral play li, w ap wè li pa gen okenn tag TikTok ladan, jan ke w ap gade l lan. So, se trè trè fasil pou kapab download videyo TikTok ki pa gen okenn tag ladan. Sa vle di y ap retire tag moun nan nan videyo a.